Kitanago se t on senbòl, on bwa, kote plizyè milyon Ayisyen met ansanm, soti Lèziwa, rive Wanament. Rive la Wanament. Wanament la. Pandan 27 jou, yo fè 738 kilomèt a pye, yonn ap bay lòt, san pèsòn moun pa touche 5 goud. Sa montre nou ke pou nou chanje Ayiti, nou oblije mete ansanm avèk yon lide senp pou nou defini pwen depa e pwen darive. Sa, se te bwa a. 10 an aprè, moun Wanament e nou kay mande òganizasyon peyizan yo, yo di sa k fè ke yo fè kanal la, se paske yo chonje ke Ayisyen te mete ansanm, soti Lèziwa rive Wanament, fè 730 kilomèt, kote sa yo pa ka fè a. Moun Lèziwa tande ke moun Wanament ap fè kanal, yo pran yon wòch, yo vin pote bay Wanament, paske se ak wòch y ap konstwi, yo di sa se yon jès pou montre moun Lèziwa konprann sa moun Wanament ap fè. Yo pote wòch la kòm yon alyans ki di nou se yon sèl. E si ke yo soti ak yon wòch Lèziwa, yo pote Wanament, se pou montre pa gen diferans antre ankenn moun anndan peyi a, nou soude. Men, wòch nou wè la, yo mande moun Wanament pran yon wòch tou, paske yo gen yon bagay y ap fè pou pote Lèziwa tou, pou di menm jan moun Wanament konprann sa k ap fèt la, moun Lèziwa konprann sa k ap fèt la, yo menm tou yo mande moun Wanament pote yon wòch pou yo, pou montre ke gen yon ale vini antre 2 pwent peyi a. Ban m di nou bagay byen. Ban m di nou bagay byen. Konbyen moun Lèziwa ki Wanament? Konbyen moun Wanament ki Lèziwa? Se yon ti kras. Men wòch sa senbolize tout moun nan tout peyi a ki vini la. Se sa i senbolize. I pa anyen lòt ke yon senbòl ki di ke linyon, ke wa Lèziwa konprann sa Wanament ap fè. Se sa ke l ye, i pa anyen anplis ke sa. Kesyon n ap poze, men poukisa s on wòch? Li te ka yon tanbou. I te ka yon tanbou, i te ka yon pye palmis, yon pye palmis, i te ka nenpòt, men se pa sèlman sa. Yo pote pyebwa, yon pyebwa ki rele djaka, yo plante la. Ki nan pami tout plant yo nou wè la. Yo pote yon mang ki pa genyen Wanament. Yo pote, yo plante la. Ok, yo pote djaka, yo plante yon mang ki rele, m kwè lèwa, yon bagay konsa. Yo plante la tou. Sa vle di, andeyò de wòch la, yo pote lòt bagay tou. Gen anpil moun k ap pale de rankont ki te fèt ant Kita e Nago nan endepandans peyi a, li gen konotasyon mistik. E anpil kote nan lwès la, tout kote bwa te pase, toujou gen anpil krim k ap fèt la. Kòman w konprann sa? E bwa fèt an 2013. Avan 2013, pa t janm gen krim ann Ayiti. Avan 2013, Ayiti se yon kote ki pa t janm gen krim. Sa vle di, tout operasyon Bagdad, tout bagay ki pase yo, yo boule prezidan anndan palè, yo, tout krim sa yo, se jodi a la. Paske mas peyizan met ansanm, yo soti Lèziwa pou yo konprann ke se linyon k fè sa, jodi a pou yo di linyon fè krim. Men o nivo mistik, o nivo vodou, antanke vodouyizan, anpil moun. Kiyès sa? Anpil moun ann Ayiti se vodouyizan, e rankont oubyen Kita al kay Nago oubyen Nago al kay Kita, yo di sa gon aspè mistik ladan. Bon, mwen menm pa yon moun mistik, m pa ka reponn aspè mistik. Mwen menm se yon nèg ki kwè nan panse, nan senbòl, men m pa yon moun mistik. Si gon moun mistik ki konprann yon bagay mistik, li ka reponn li, men mwen menm, m pa yon moun mistik, m pa fonde nan anyen, m pa ka reponn kesyon mistik. Men jiskaprezan la gen anpil moun ki pè wòch la sou kanal la. Bon! Yon moun ka pè dlo, paske depi li pa ka naje, li pè dlo. Yon moun gen anpil fobi. Sa vle di gen moun ki pa ka monte avyon. Wi, se yon fobi. Gen moun Etazini, depi yon bagay vandredi tonbe 13, tout moun Etazini pè. Ok? E yo di m nan avyon pa gen ranje 13. Yo di m nan etaj, building, pa gen nivo 13. Pa gen trèzyèm etaj. Se mantalite yo. Mantalite konsa. Se konsa yo kwè, yon mit. Sa vle di, si yon moun vini, li pè manyen wòch la, l a pè manyen tou.